Zanmi, kòman w ye? Sa k pase? Mwen espere ke w byen. Alò, jodi an m pote yon nouvèl, yon enfòmasyon trè enpòtan pou ou, espesyalman jèn ayisyen k ap viv nan rejyon Araucania a, pli presizeman nan Temuco, e Padre Las Casas e zòn avwazinant yo, men se pou tout moun ki konn fè tramite nan estranjeli a ki nan vil Temuco a. Enfòmasyon an se kisa l ye? Ou menm ki genyen yon kanè ou ta vle renouvle, pa egzanp, m pa di renouvle non, ou ta vle fè pwolongasyon viza, ok, viza temporaria, e pa moun ki pral e pa moun ki pral fè bagay pou rezidans non, se pa moun ki pral fè demand pou rezidans, moun ki pral mande dezyèm viza, pwolongasyon. Se ke, kisa ki genyen kounye a? Se ke Nan estranje li a, yo pa resevwa moun ankò. Malgre aktyèlman la nou nan karantèn, men apre karantèn nan yo pap resevwa moun. Men kisa k fèt? Ou te konn toujou tande yo pale lè ke w pral depoze pou rezidans depi avan, m kapab di depi avan premye me 2019, lè w te pral depoze pou rezidans, ou te konn fè tout, pran tout dokiman yo, ou mete yo nan yon anvlòp, ou pote yo nan Correo de Chile pou al voye yo ale. Ebyen se menm pwosesis sa a ki genyen aktyèlman la pou moun k ap fè pwolongasyon pou dezyèm viza. Ebyen genyen sa ki pi konplike ladan se ke genyen yon fòmilè ke ou dwe telechaje sou paj Extranjeli a, ebyen ann al swiv ansanm avè m kijan ke ou kapab telechaje Fòmilè sa, m la pou ou. Pa gen pwoblèm, ann ale. Ok zanmi, kounya la nou sou Google, ou vini ou nan Google ou ekri EX. Ok, ou klike la, ou wè kote k make chèche a, ou klike, ou make EX TR, ou wè l gentan ba ou Extranjeria, se extranjeria pwen gob pwen cl epi ou klike sou extranjeria pwen, ou klike sou sa. Lè w klike sou sa, l ap vin la, l ap ba ou yon pakèt bagay. Ou desann. Lè w desann, ou vin la. Ou wè kote m ye? Ou vin la. Lè w vin la, ou klike sou sa. Ok? Ou klike sou sa, l ba w yon pakèt. Lè l ba w yon pakèt, zanmi, w ap, ou p ap fè anyen, w ap desann. Men ni, wè, Visa temporaria. Epi, ou klike sou Visa temporaria. Lè w wè la, l ba w Visa temporaria. Ou moute, ou pa okipe w, ou moute. Ok, ann swiv. Ou moute. Lè w rive la, ou kanpe nan pakèt ti bagay ble sa yo. Visa temporaria, sesi se lòt bò, bagay. Epi w vin la nan twazyèm nan k make Visa temporaria para ex residente. Sa vle di pou lòt viza. Visa temporaria pou lòt rezidan. Sa vle di yon moun k ap mande yon lòt visa temporaria. Men nou klike sou li. Lè w vini w desann anba la. M pa gen fòm pou m ta fè l yon lòt fason pou nou, se konsa m ka fè l pou nou. Se konsa m ka rann nou sèvis la. Ou wè la, l ekri, descarga solicitud formulario 5, V5, ou vini, ou klike sou li. Lè w klike sou li, li ba w sa a, men fòmilè a. Ok? Sa se fòmilè a l ba ou la. Sa se fòmilè a, epi l gen yon lòt fèy anba ki gen detay. Ou moute la a, ok? Ou vin la a, ok? A e fòmilè a l ba w la. Ou vin la a, ok? Ou wè ti bagay la la? Men ni. A ba w sa la. Ou vin la, ou wè ti sa a, ou klike sou ti sa a. Tchik! Lè w klike sou li, li vin la, li ba w solicitud, blablabla, epi li ba w guardar. Epi w pa fè anyen, ou klike sou li. Epi, ou wè l make anba la a, gade anba la a pou w wè, ou wè l make anba an PDF. Epi, ou pral chèche l nan sa yo. Ok? Ou wè? Men kote l ye. Epi, li moute la konsa ba ou. Epi ou menm, sa w fè, ou pran l sou telefòn ou, ou ale, ou pran l, ou mete l sou yon jump, ou ale sòti l, epi ou pran sèlman fèy sa, ou ranpli l, ou mete tout sa w. E tande, nou sot wè jan m telechaje, jan m ka, jan m pwosesis pou m fè, pou m telechaje fòmilè a. Lè w fin telechaje fòmilè sa, w ap ranpli l. W ap jwenn yon kote ladan ki make foto. W ap fè yon ti foto, menm jan w konn fè foto w la yo, w ap plake sou li. Apre sa, w ap fin ranpli l epi w ap siyen anba a. Ok, anba a gen kote pou siyen. Ok nèg anm, zanmi pa m, li make firma solicitante. W ap siyen, epi ou fini, ou mete yo nan bagay, paske menm lè karantèn nan fini nan Temuco, karantèn nan fini nan Temuco, moun yo pa pral resevwa pil moun nan ekstranje li a. Ok? Moun yo pa pral resevwa pil moun. W ap voye bagay ou a nan Chile, nan Correo de Chile. Se enfòmasyon sa a ke yo ban mwen epi mwen menm mwen pataje l ansanm avè nou. Zanmi m nan, m ap di nou toujou rete konekte ansanm avè m. Mwen menm mwen la pou nou. Se sa m la pou m fè pou nou. E m ap di nou toujou, mwen genyen yon videyo, yon travay m ap fè la, travay la anpil. Travay la anpil, men fòk nou rete pou nou tann li kanmenm. Fò m fè l kanmenm, travay la anpil, se sou kesyon e lwa ki soti pou pwoteje travay avèk pwoteje anplwayè epi avèk travay salè yo. Se vrèman enpòtan. Se te yon plezi pou m te pote ti videyo sa a pou nou. Se zanmi w, Lifèt Nelson, toujou rete konekte ansanm avèk chanèl la ki se Lifèt Nelson, paj Facebook la ki se Nelson Migrante. Ok! Kenbe fèm, pa lage. Tchaw zanmi m.